yo, kòman nou ye? Kòm dabitid, nou konnen TH Tube toujou antre lakay nou pou l pote videyo pou nou. M ap di mèsi a chak grenn abòne nou yo, mèsi avèk chak nouvo abòne nou yo. Mèsi avèk tout ansyen abòne nou yo. Deja n ap di w, ou menm ki pral gade videyo sa, byenveni sou chanèl THV Tube. Ebyen, jodi a nou pote yon lòt solisyon pou ou avèk anpil maladi. Ebyen, ki solisyon ke li ye? Ebyen, jodi a nou pral pale w de grenn zaboka. Lè nou di w grenn zaboka, nou konnen gen anpil moun ki renmen zaboka. Anpil moun, sitou nan peryòd zaboka, gen moun, pandan yon jounen ap manje de, twa zaboka, ebyen, yo fè yon gwo defisi, ki defisi ke yo fè, yo jete grenn nan. Ebyen, jodi a nou vin di w, manje zaboka, pa jete grenn zaboka. Menm jan lontan nou te konn yon ti chante ki di grenn zaboka sèvi zòrye, ebyen grenn zaboka pa sèvi zòrye sèlman. Grenn zaboka sèvi tretman pou ou menm, tretman pou kò w. Sitou ou menm ki obèz, grenn zaboka ap sèvi tretman pou ou. Ou menm ki gen anpil grès nan kò w. E lè sa nou pale de obèz la, paske gen anpil moun ki tèlman gwo, lè moun nan ap mache l santi l ap etoufe. Ebyen grenn zaboka zanmi m, l ap sèvi tretman pou ou pa sèlman zòrye, pa sèlman grenn zaboka p ap kite w dòmi, men l ap sèvi yon tretman natirèl pou ou. Sitou anpil moun nan moman kounye a, moun ki gen boul k ap leve nan kò yo, yo pa konn kisa ke li ye. Grenn zaboka a zanmi m, l ap sèvi yon tretman pou ou. Grenn zaboka a li bon pou andedan w. Li bon l ap fè yon netwayaj nòmal, yon netwayaj ki vrèman, vrèman yon lavaj pou anndan w. Grenn zaboka a li bon, li se yon antibakteri, li se yon antiviral, ebyen grenn zaboka a li bon anpil, anpil. Kisa ke ou ka fè avèk grenn zaboka a? Men ni, men kòman ou ka itilize l. W ap pran zaboka a, w ap kraze zaboka a byen kraze nan yon twal. Lè w fin kraze l byen kraze, w ap rann li an poud. W ap fè l vin yon poud, lè w kraze l, gade pran san w, pran tan w, li mèt se manch pilon ke w genyen an, ebyen pou kraze l, pa prete manch pilon sèlman. Kraze l ak manch pilon pa w pou kraze l, paske pou manch pilon an pou l pa kase nan men w. Lè w fin kraze l, w ap pran poud zaboka sa a. Kounye a, w ap mete l nan yon bokal byen pwòp paske w ap itilize l pandan yon mwa oubyen pandan 2 mwa oubyen pandan 3 mwa. Sa pral depan de maladi ke ou genyen an. Pa bliye yon moun ki genyen bakteri, ebyen ou ka itilize l aprè pou al fè yon depistaj pou konnen si ou pa genyen bakteri sa a ankò. Paske nòmalman, imedyatman ke w fin fè tretman sa a, ou pa sipoze genyen pyès maladi ki te anndan w anndan w ankò. W ap pran li, w ap pran yon dlo tyèd, w ap mete l nan yon tas. Lè w fin mete l nan yon tas zanmi m, ebyen w ap mete yon kiyè poud zaboka a ladan l. Lè w fin mete kiyè poud zaboka a, ebyen zanmi m, ou menm ki te malad, ou menm ki te gen andedan w pa t konnen kisa k t ap manje w anndan w, ebyen zanmi m, lè w fè l, w ap fè sa pandan yon mwa, ebyen depi sou 7 jou w ap santi ke ou nòmal, paske ou fè yon remèd ki natirèl, ki pa gen yon efè segondè ladan l, e yon remèd ki bon pou anpil, anpil maladi ke li ye, ebyen li p ap deranje w, li p ap fè w mal. Sèl bagay zanmi m, remèd sa ke w fè a, ou p ap fè l avèk dlo frèt. W ap fè l a dlo tyèd jan ke m di w lan, gen moun tou ki ka bwè l nan lèt, si w renmen lèt, men ou p ap fè l a lèt ki frèt. W ap fè l avèk lèt ki tyèd. Epi zanmi m, w ap pran remèd sa lè w bwè li, ou menm ki ap fè trètman an pou w boule grès, ebyen w ap fè trètman sa pandan 17 jou. W ap santi ke ou vin nòmal, w ap santi ke ou vin lejè, grès, w ap wè ke moun ap di w ke w piti e w ap wè ke w vin piti vrèman. Ou menm ankò k ap fè remèd sa, pa pran remèd sa san ke ou p ap swen. Si w p ap swen, pa bwè l. Paske li se yon remèd ki vrèman fò, epi si w pran l ou pa bwè li ka leve w, li frape w atè. Pa pran l san ou p ap swen. Yon moun ki p ap swen k ap manje, pa aksidan, jan ke nou menm nou konnen, nou menm Ayisyen, se konsa nou manje, men genyen ki ka manje plizoumwen bon, ki ka manje vye fèy, menm ke yo pa ta jwenn diri, men manje vye fèy ou, manje vye fwi ou, ebyen w ap byen manje la. W ap manje vye fèy ou, w ap byen manje. W ap manje vye fwi ou, w ap byen manje. Ebyen ou ka pran remèd sa a. Grenn zaboka a zanmi m, pa fè defisi sa ankò pou jete grenn zaboka. Sanble grenn zaboka w lakay ou pou fè poud zaboka pou ka trete yon vwazinaj ou genyen ki pa two byen, yon moun ou genyen ki pa two byen. Imedyatman ke moun nan li pa gen règ sou li, ebyen li ka konsome grenn zaboka a. Li ka konsome remèd sa ke nou ba ou a. N ap di w pataje videyo sa pou sove lavi anpil moun ki fè an ekip gwo maladi, sitou nou konnen gen anpil moun. ki ap soufri nòmalman nan moman sa, ebyen grenn zaboka li menm, li se yon tretman pou yo. M ap di w pataje videyo sa, like, kite kòmantè pou nou. Babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo.